Bonjour et bienvenue sou chanèl la, jodi a mwen pote ankò pou nou yon trè trè bèl videyo. Rete avèk mwen jiska la fen. Jan w wè l deja pou kòmanse mwen vide yon makawoni nan yon dlo. Dlo sa ke mwen vide makawoni an ladan l lan, li gentan genyen sèl epi li genyen lwil. Mwen pral bouyi makawoni sa pou apeprè 7 a 8 minit. Kantite dlo ke mwen vide makawoni an li se 2 kòp dlo e makawoni an li se on kòp edmi. Lè mwen di kòp mwen vle di tas. Mwen espere ke nou konprann. 2 tas dlo epi yon tas edmi makawoni. M ap kite makawoni an bouyi pou l byen bouyi jiskaske l kwit epi aprè sa n ap kontinye avèk videyo a. Mèsi anpil avèk ou menm ki toujou fidèl avèk nou pou la pou gade videyo nou yo, pataje yo, epi like yo. N ap fè w konnen ke nou vrèman apresye w. Kontinye fè menm travay la paske lè w fè sa ou vrèman ankouraje nou. Nou renmen nou chak anpil. Wi, pou kontinye avèk videyo a, jan mwen te di nou, m ap kite makawoni an bouyi pou l kwit, epi pou mwen kontinye. Jan w wè m ap fè l nan videyo a, m ap teste makawoni an pou m wè si l kwit. Mwen pran yonn avèk yon kiyè, mwen eseye peze l anba men m. Selon jan li ye, mwen konnen si l kwit, oke. Nou se Ayisyen, nou konnen kòman pou nou teste yon makawoni, si l kwit avèk si l pa kwit. Tousuit lè mwen reyalize ke li fin kwit, mwen vide li nan yon paswa. Lè mwen fin vide makawoni an nan yon paswa, mwen vide yon ti dlo frèt sou li, jis pou l kapab ede li pou l frèt pi vit. Sa a li optional, ou kapab fè l ou gen dwa pa fè l tou. So, si w pa vle fè l, ou gen dwa jis fin vide tout dlo ki nan makawoni an, epi w met makawoni an sou kote, ou ba l ti tan pou l frèt. Men si w yon ti jan prese menm jan avè m, ou kapab vide ti dlo frèt sou li k ap ede l pou l frèt pi vit, oke? Lòske nou fin fè sa, nou vide makawoni an nan yon bòl. Nou ba l yon ti tan anplis pou l kapab byen, byen frèt, oke? Jan w ap gade l la, pou l kapab byen frèt. Tousuit lòske makawoni an fin byen, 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 byen frèt, kisa n pral fè? N ap ajoute ladan li 1 demi tas farin. Nou vide 1 demi tas farin sou makawoni an, epi nou pral brase l byen brase pou ke tout farin yo kapab byen penetre nan makawoni an. Pou ke tout makawoni yo kapab kouvri avèk farin. Oke? Pran san w byen brase l, byen melanje yo pou ke tout makawoni an kapab kouvri avèk farin. Pandan m ap fè sa, kisa m te fè? Mwen te mete yon chodyè lwil sou dife k ap cho. Tousuit, lòske mwen fin brase makawoni an, m asire ke lwil mwen byen cho, mwen ale mwen vide makawoni yo nan lwil lan, epi mwen pral kite yo fri. Mwen kite makawoni yo pou yo fri, pou jiskaske m wè yo kòmanse vle tounen mawon. M pa kite yo fin tounen mawon nèt non, paske si w kite yo fin vin koulè mawon nèt, makawoni an l ap brile, pandan ke w ap retire l, l ap gentan fin brile. Ou pa bezwen sa fèt. Pandan makawoni an kòmanse jòn, nou retire makawoni an nan lwil la. Epi lòske n fin retire tout makawoni yo nan lwil lan, kisa n pral fè? Nou pral bezwen yon bòl ki pwòp pou n kapab ajoute tout lòt engredyan ke nou pral bezwen yo pou nou mete nan makawoni an. Jan w wè l deja, mwen ajoute 1 demi kiyè a kafe chili powder, mwen ajoute 1 kiyè a kafe poud lay, m pral ajoute 1 ka kiyè a kafe pwav nwa, m ap ajoute 1 demi kiyè a kafe sèl. Epi, anfen, m ap ajoute 1 kiyè a kafe chaat masala. Tousuit lòske mwen fin ajoute tout bagay sa yo, mwen vide makawoni an sou tout engredyan sa yo. Epi, m pral melanje yo ansanm, jan w wè m t ap fè l talè a, avèk farin nan. Pran san w byen melanje l pou ke tout engredyan yo ke n te mete a kapab byen penetre andedan makawoni an. Epi jan w ap gade l la, videyo a sanse fini, tout bagay yo byen prepare, byen bèl e byen bèl nan zye nou e sanble ap byen bon tou nan bouch. Jan mwen te di l deja, sa mwen te ajoute kòm engredyan, mwen te ajoute 1 demi kiyè a kafe chili powder, m ajoute 1 kiyè a kafe poud lay, 1 ka kiyè a kafe pwav nwa, 1 demi kiyè a kafe sèl, epi anfen, mwen te ajoute 1 kiyè a kafe chaat masala. Mèsi anpil paske w te la avèk nou pou te gade videyo sa. M ap mande w silvouplè si w renmen videyo a, pa bliye ba l yon like, pataje l, epi pa bliye abòne avèk chanèl la tou pou plis videyo. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen jan nou sipòte m e nou toujou la avèk mwen. Mwen espere rewè nou tout ankò nan yon lòt videyo. Babay, pran swen tèt nou.